Byenvini sou chanèl sa. Sou chanèl sa, w ap gen chans aprann fòmasyon sur leadership, devlopman pèsonèl epi fòmasyon biblik. Donk jodi a, nou gen yon sijè ki trè trè enpòtan, ki se le leadership selon le cœur de Dieu. Donk mwen espere ke nou pral pase yon trè bon moman ansanm dans le Seigneur. Donk, dabò, ann nou wè kisa leadership la ye. Leadership, se pa yon tit yon moun ba ou, men se yon chemen ke Bondye li menm li mete nan ou oubyen nan lavi w pou avanse. Se pa yon sèn, men se yon cheminman enteryè. Paske anpil moun vle otorite, men yo pa vle transfòmasyon. Anpil moun vle enpak, men yo pa vle wè pwosesis, yo pa vle wè sa ki rele eprèv. E nou tout konnen pa gen kretyen san eprèv. Paske an reyalite pou konnen yon lò se yon bon lò fòk ou teste lò a. Donk yon kretyen san eprèv se tankou yon machin k ap kouri san fren. Donk leadership selon le cœur de Dieu pa fè w wè tèt ou plis pase tout moun. Men pito li fòme w e transfòme kè w. Li netwaye panse w e li konstwi sa yo rele karaktè w. Paske Bondye pa prese mete moun a lekstaz. Men pito li pran tan pou fòme w. Paske li konnen sa moun pa wè a gen plis enpòtans ou ankò gen plis valè pou li pase sa moun wè a. Ann fè yon koudèy nan 1 Samyèl 16 vèsè 7. Li di klèman ke Letènèl ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais Letènèl garde au cœur. Donk li pwouve klèman ke sa moun wè de ou a, se pa konsa, se pa fason sa ke Bondye wè w an reyalite. Yon lidè selon le cœur de Dieu, se lè ou kite Bondye retire nan ou sa ki pa pou desten w, epi bati nan ou sa ki nesesè pou misyon w. Donk se yon vwayaj kote ou aprann mouri ak ansyen ou menm epi w leve ak nouvo vèsyon de ou menm nan. Menm jan ou pral wè vèsè sa di, se 1 Korentyen 5, vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses maintenant sont devenues nouvelles. Aprann mouri ak ansyen ou menm pou leve ak nouvo vèsyon de ou ke Bondye fabrike a. Paske se pa moun k ap bay lòd epi ki chita ki se yon vrè lidè. Men se moun ki non sèlman bay lòd lan e ki pran inisyativ pou fè aksyon an an premye a. Donk ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, nou espere ke w fè l. Konsa ou kapab kontinye swiv fòmasyon nou yo. Deja nou renmen w anpil, ke Bondye beni w.